Salut, salut! Jodi a nou ansanm avèk Sarah and Alex pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kesyon repons. Semèn pase nou te mete sou stati nou pou moun te poze nou tout kesyon yo vle ki gen rapò avèk relasyon nou an, epi nou menm nou chwazi 15 kesyon pou nou reponn jodi a. But anvan n antre nan plis detay, n ap di tout moun ki abòne a chanèl la mèsi, and sa ki poko fè l yo, kouri al fè l, nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Nou tande? Se nou ki gen best channel YouTube la, so si w vle gen fun, ou vle ri, al abòne avè l. Prese. Wi. Jan nou te di a, nou te di nou pral reponn kesyon. Kesyon yo nan telefòn Alex. Alex pral li yo epi tou n ap reponn yo ansanm. Let's go. Premye kesyon Alex. Ay. Kijan nou te rankontre Sarah? Kijan nou te rankontre? Jan nou te rankontre? W ap gade la. Ban mwen non, ban mwen non. Se ou k ap di. Kijan nou rankontre? Nou te rankontre sou Facebook. Non, nou pa te rankontre sou Facebook. Yeah. Nou ka di nou te rankontre sou Facebook nan yon sans, kòmsi ou pa t rekonèt mwen, men mwen m te rekonèt ou paske m te konnen w depi Car Wash. Alex te rekonèt mwen, li potko vwayaje, but li te rekonèt mwen, men mwen pa t rekonèt li. So, pa rapò avèk yon zanmi m, epi li te konn pale, epi li di, Bali, pou l an kontak avèk ti dam sa, e se Facebook. Ti grenn sa. Fè m kado ti grenn sa. Please. E se sou Facebook li te kòmanse pale. Premye pawòl li te di m se just welcome. Li pa t konn sa pou l di m. M di konsa, welcome to my friend list. So? Alright, so ou di mèsi. Ou te ka di please. Epi m kòmanse koze w menm. Ou pa t ka, ou pa t koze m. Sa m te fè? Dezyèm kesyon. Alex, ki kalite ak defo Sarah? And Sarah, ki kalite ak defo Alex? Ki kalite m? Kalite w. Tèlman m pa genyen, ou oblije reflechi. Ou gen twòp kalite. M ap chache yonn nan best kalite w pou m pran pou ou. Ok, ou charmant. M charmant. E defo m? Affectueuse, charmant. M konnen w pa t ap di li. E defo m? Defo w? E ou twò slow, kòmsi slow, lè w ap fè yon bagay, ou pran twòp tan. Mwen m toujou prese, ou menm menm ou toujou slow. Sa pa rele slow. Mwen menm lè m ap fè yon bagay, mwen vle fè l perfect. M vle pou li pafè. M pran tout san m, tout nanm mwen pou m fè l. Sa pa rele slow. Si w vle m fast, m ap fast. Se madan perfect li ye. E m ban m di kalite l, li saj. Yes, nou ka wè m se yon moun ki saj, trè saj. Defo l, lè mwen fache avè l, ou konnen fi renmen replike, omwen gason ta poze l, ay, l ap ban m repons li vin fè m pi fache. M pa renmen sa. Mezanmi m pa ka ret pe, fò m bay repons tou. E gason ye, kite m pale apre sa m ap pe. Non monchè, fò m di sa k nan kè m nan tou. Ok, but mwen di w a ou di m pe. M di w se ou di m de. No, ou fè, ou vin fè m pi fache. Mezanmi tout gason yo, eske m pa, eske se sa m fè a, li pa bon? No, no. Alright, ok. Alright. N ap tann repons moun yo, y a di m si lè m replike a si l pa bon. Alright. Wi. Twazyèm kesyon, lè nou fache, kiyès ki di sorry avan? And kijan nou jere konfli nou? Mwen menm ki toujou di sorry avan, pa vre? Non, bay verite. Oh, m pa konn di sorry avan? Valè fwa m di w sorry avan? Non! Sa se lè mwen bougonnen, m bougonnen, and mwen di konsa, ou pa konn di sorry ou menm. Mo sa pa nan vokab li, li fò konsa, sorry. But se mwen ki toujou di w sorry anvan. Menm si mwen pa, m pa, m pa antò, m di sorry anvan. Yes. Alright, nou pase sou li. Kòm m pa pral plede avè w, paske m konnen w ap plede tou. Kijan nou jere konfli nou? Lè li fè m fache, menm si mwen fini fache, m fin joure rèk joure, aprè sa ou ka wè m di w, Alex, ou p ap manje. Non, mwen menm m ka di konsa. Mwen gen dwa di konsa. Vandredi m ap ba w 100 dola wi. Lè m kouche. Wi, li konn peye m tou pou m byen avè l. M pa peye w pou byen avè m non. M konnen sa k pral fè kè w kontan. Lòt bagay la tou. Li konn rete li di m ni. Ya, ou renmen peye m vre wi. En katriyèm kesyon, aprè tout tan nou renmen sa, èske nou toujou gen menm lanmou nou te gen lè nou te fèk ansanm nan? Of course, yes. E vre? Yeah, e ou menm? E ou menm? Wi, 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 wi. Li vini plis toujou paske mwen vini konnen l pi plis. Yeah, nou youn So, mwen vini konn plis defo tou. Epi n ap viv pi pre tou. Yeah. Anyway, so, li vin plis ke jan m E nou konnen Travis vin ene nou plis. Ah, monchè, se yon lòt bagay. Alright. Kiyès ki benyen pi long? Mwen di ou menm. Oh, mwen menm. Mwen pa menm. Mwen menm depi m lave figi m, m lave anba je sèlman. M fè twalèt devan mwen fini. Sa va benyen, bon pa benyen, sa e twalèt li ye. Ou menm benyen. Sa se yon demi benyen. Li menm. Sa, mwen m ap benyen ou antre anba chawè a, bagay sa ou ap vide sou. M pral travay, nou travay. Epi ou savonnen, ou foubi. Ya, depi mwen fin fè sa yo, mwen fini ou menm. Kòman ou pa m foubi? Li menm pral travay avè l. Li pran tan, m gentan anreta lè travay mwen pran m lakay mwen. Li benyen pi long. Alright. Konbyen tan nou gen ansanm? Nou genyen plamen an ansanm. 5 an. Epi nou pral fè 75 ankò. Paske n ap mouri a 80 an. Wi, m tande n ap mouri a 80 an, n ap fè 75 epi n ale. Nou pa bezwen 100 an. Alright, e kiyès ki renmen di lòt je t'aime? Mwen tou? Non, ou menm ou toujou gen pa la osi. Nan yon bagay di osi. Non monchè, pa osi. M toujou, lè w di m, I love you, m di I love you more. Yes. Osi diferan Ok, more. Lè li di more, e paske te gen yon ki te di w li anvan, right? Ah, m konn di w li, m konn di w li tou. No, mwen di l, mwen di je t'aime anvan. Alright, nou ba l gen, so. Nou ba l gen, m pa renmen lè w di sa, kòmsi e mwen ti w ap bay? Mwen ti w ap bay paske mwen renmen lè w di. Nah. Mwen k di je t'aime anvan. So, m dakò, m ba w gen, demen pase touche nan ti bout bòl pou mwen. Ki, nou pa janm kite nan vi nou? Oh, of course. Nou kite anpil fwa. Lè mwen li kesyon sa m ri. Lè mwen te Ayiti sitou, chak jou nou kite, chak jou nou tounen. Nou mèt fin fè yon kont la, nan menm jounen nou fè 3 kite, 3 tounen. 3 tounen. Kiyès ki pi atachan, kiyès ki pi afektye? Mwen menm monchè. Oh, ou te di l deja kalite m se afektye. Ok, ou afektye, men sa pa vle di ou plis afektye. M plis afektye. M toujou ap, li toujou di m kite m anrepo m. Woy! M toujou ap karese l pou l vin manje. Li pa janm vle manje. Pa w ap fè manti sou mwen. Kòm se manti m ap fè, babe. Ah, pou Bondye pini w, w ap fè la. Gad figi w, mwen plis. Kiyès ki plis afektyez? Nou tou de. Mwen plis afektyez. Kiyès nan nou ki mande fè sèks avan? Avan pa Lè nou te renmen? Lè nou te renmen? Jiska kounya. Kiyès ki te mande fè sèks avan? Li menm ki te mande m fè sèks avan, monchè. Lè nou te fèk renmen. E pa te mande m fè sèks avan? Mwen menm. Li menm li bon mwen. Li pa pale non, li fè jès yo. Li fò. Pa pale non. Lè konsa m di, sa w gen la fomi mòdo. Kiyès nan nou ki pi sansib? Oh, yeah, mwen, m pa bay manti. Paske, wè, mwen menm, m son moun ki... Kè di. Non, m son moun... Ou pa sansib be. Grann li mouri l pa kriye. Non, ebe, kite m pale. M son moun ki pa renmen bay manti. So, ou wè kesyon sa, m pa pral bay manti menm jan talè w t ap bay manti. M pa bay pyès manti. M plis afektyez ke w. So, m dakò, kè m di mwen. Kè l di, m pi sansib. Epi dlo je m toujou pre. Paske m pa renmen kriye pou nenpòt bagay, m pa renmen padone moun pou nenpòt bagay, m pa, anpil bagay m pa renmen fè. So. Mwen menm m mèt al lopital m pa menm bezwen konnen moun. Bezwen konnen moun nan depi m wè li mal, m kriye. Je m fè dlo. Ay. Kiyès nan nou Ki pi saj? Ki pi saj ak pi jalou? Alex pi saj, Sara pi jalou. Paske Sara menm, bon. Talè, talè, rektifikasyon. Pou konnen yon moun jalou, pou kisa? Se paske li fè m fè jalou, mwen menm mwen pa mete l nan pozisyon pou fè jalou. So w ap toujou wè m pi jalou, right? Non, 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 mwen m pa mete w nan pozisyon pou fè jalou tou. Sa k pase ou pi jalou paske ou menm ou fè jalou pou tout bagay. Poukisa m fè jalou? M pa jalou pou tout, tout bagay, tout bagay ki egziste nèt. Ok, tankou. Menm yon ti chèz m ta achte la, li ta renmen mwen. Ok, si, ok, l achte ti chen an, li bay ti chen an plis afeksyon ke mwen, kòman fè m pa fè jalouzi? Sa m ka fè avèk yon chen? I don't know. Si m ta gen, bon, men bon, pito m pa jis de Li menm ki fè m fè jalouzi. Si l pa t nwi m, m pa t ap nwi l tou. Let's go. Kiyès ki pi enkyete de fiti ak kiyès ki jere lajan? Ah, mwen menm jere. Kiyès ki enkyete de fiti? Mwen menm. Mwen k ap fè gwo plan, se mwen k ap panse chak jou. E pa mwen ki M pa dòmi non pou m panse. M ba l plan yo, m pataje plan yo avè l. But nou chak jere lajan nou. Oh yeah. Dènye kesyon. Dènye kesyon an. Se kiyès ki renmen lòt plis? Nou tou de. Nou tou de. M renmen w plis. Non, nou tou de. M renmen w plis. M renmen w plis tou. M renmen w plis. M renmen w plis tou. M renmen w plis. Nou tou de. So, se 15 ti kesyon sa nou te pote. So, si nou gen plis kesyon toujou, n ap fè yon nimewo 2 pou nou. Lage yo, lage yo anba, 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 anba videyo yo, kòmante, lage yo, epi nou pral fè plis toujou pou nou reponn plis. Alright? Pataje videyo, pataje, pataje, pataje. Pataje, pataje, timoun. Subscribe tou. Renmen videyo yo, like yo, pataje, subscribe, tout bagay nèt pou nou ka jwenn plis. Epi m pwomèt nou, m ap fè nou ri chak jou. L ap fè nou ri chak jou. So, mèsi pou ti tan ou te pran pou gade videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.